pral antre nan lojik aleksteryè yo, nèg yo gentan fè yo deja, jan yo mete dyaspora a deyò. Mwen menm kounya m pral di dyaspora, si ilè vrè li deyò kounya a gen posiblite pou l entegre. Ann klè, se pa mwen k pral di dyaspora a reprezante yon kominote piske nèg yo gentan pwouve dyaspora se yon kominote pou kont pa l. Yo fè ministè pou li, e jodi a y ap ofri l ona, yo gentan pwouve m dyaspora se yon kominote. E mwen menm m klè. M pa nan mete gwoup moun sa yo deyò paske jodi a se avè yo nou pral fè peyi. Le poukwa? Nèg sa yo k la, k ap batay a dyaspora yo jodi a n ap di yo je n kale, nou wè klè. Anben pou rezon sa tou, li trè senp sou teyori sa, dyaspora e frè nou, e sè nou, e manman nou, e papa nou, se yo k zantray nou. Anben se yo k ka vin fè yon lòt Ayiti posib la. Premye batay dyaspora gen pou l fè la klè, se aranje l pran fas moun siwo libanè sa yo. Pakèt depòte sa yo k vin la ki desann bò bodmè a, pye atè, san anyen nan men yo, sa k vin la san chemiz, san mayo, e se yo Divalye bay kòb, enben jodi a se yo k ap pyeje nou la, se yo k ap fini avè nou. Jodi a nou klè, nèg sa yo al siyen dè konplo avèk dè asosyasyon o nivo entènasyonal la pou yo di Ayiti dwe pire nan ji l. Jodi a nou klè. Nou gen frè n, nou gen sè n k al etidye lakay nèg yo, nou gen moun yo. Kòman ou pral konprann jodi an, pa ka gon dyaspora anndan palman an? Enben, si pa gon dyaspora anndan palman an, se si yo p ap janm wè kondisyon moun Site Solèy yo fò yo chanje. Pase li wè kot moun viv, li wè kote yo trete moun nan ti tan l sot deyò yo, li wè kijan moun viv. Enben, l pral konprann la se egziste, l p ap ka alèz pou l dakò pou l di l se depite Site Solèy, epi pou moun yo nan kras, l ap panse yon bon maten, li p ap ka viv la, n ap detwi l. Enben, e pou rezon sa, l ap ka chanje la. Jodi a, n ap mande dyaspora a regwoupe yo, paske yo gentan yon kominote deja. Anndan yo, nou konnen deja, n ap jwenn dè avoka, n ap jwenn dè nèg ki fè syans kontab, n ap jwenn dè nèg ki fè syans politik. Enben, jodi a, kounye a, dyaspora gon grenn batay pou l ede lajenès fè, se ede n batay kont klas boujwa sa a k ap detwi nou la jodi a. Paske klas boujwa sa a, li gen yon klas k ap travay byen demine, byen detèmine. Li gon moun ki voye l la, li gon misyon, yo gon akò, yo siyen. Se pa pou 100 rezon k fè yo di yon nèg pa gen dwa sot aleksteryè pou l vin envesti la. Yo mete de nèg, yo di ou menm se sèl ou k pou gen makèt la, men non pa lòt moun deyò. Anben kounye a, nou eseye a plizyè repriz, li pa ka chanje. Nou refè l ankò, yo pa janm ban nou aksè a. Jodi a, kote yo mete n deyò nèt, se lè w parèt nan dwàn nan, ou vin a yon ti machin ki pa menm koute w 300 dola ameriken, kòb pou dedwane l isi, ou pral achte 7 machin avè l lòt bò. A, ou konnen jwèt. Kounye a la, si w pa ka dedwane yon machin, ou p ap ka vin fè biznis machin la non. Si w gen kesyon ap fè moun ta chwazi fè l nan yon sektè enfòmèl, ou p ap kapab pase kòb dedwànman an p ap pèmèt ou pase la. Jodi a m panse yo gen pou yo chita ansanm, rejwenn lòt, rejwenn frè, nou fon sèl epi di nou pral entegre nou la, fòk nou sove Ayiti. Pase pou Ayiti sove la se pitit deyò yo ki pou dakò emèje yo ansanm avèk pitit ki la yo, pase klan bandi an e la li ye l pa deyò. Kounye a e pou nou regwoupe nou, pou n vin batay kont sansal sa yo, epi pou n vin pran plas nou la. Paske m konnen gen nan nou ki gen mwayen la deja ki dakò vin envesti la, e gen nan nou ki prè pou n envesti la. E jodi a si se nou ki t ap envesti, se de bagay sofistike n t ap gen la, se de bagay klas nou t ap gen la. Jodi a tout sa w wè la yo e de malpwòpte, e de bagay sal ke nou pa ka entegre yo. Ou pa wè sa nèg yo fè anba, yo konvèti l an va, epi yo menm y ap byen pase anlè a. Enben jodi a dyaspora a pral vin la, li p ap dakò gen va non. Bon li gen libète pou l fonksyone nan tout lòt peyi li wè libète moun respekte. Jodi a li p ap dakò pou moun ap fonksyone sal nan zòn metwopolitèn nan. Paske li menm li wè kot moun toujou pwòp, yo pral mete de kondisyon, yo konnen yo deja, yo wè tretman yo. Nèg isi pa vwayaje yo pa vwayaje non. Men yo tèlman sot nan mizè a, yo tèlman sot nan kras la jodi a si yo pèmèt ke sa k anba devanse, se pa yon glwa. E se sa k fè jodi a yo al jwenn ti mesken sa yo, yo dakò sèvi yo, yo fè sousou yo, yo fè esklav yo, yo dakò mantalman yo anchene pa yo menm, epi yo di bon, yo nan batay kont dyaspora tou. Paske si te gen moun, sansal sa yo t nan palman an t ap aranje yo pou yo fè de pwojè de lwa pou yo entegre dyaspora. Paske se de frè, se de patriyòt, se de sè, se fanmi nou, se zantray nou. Enben kòman ou pral konprann? Men se gen nèg ki gen mwayen pou l vin fè Ayiti lòt bagay la wi. Gen nèg ki gen mwayen pou vin fè restoran kominotè la a tankou McDonald wi mesye. Nou pa bezwen kòb pou n manje, sof yon ti bagay y ap pran nan men nou sèlman. Gen nèg ki gen mwayen la, ki gen volonte vin fè l. Men ak kiyès? A nèg sa yo? Anben depi se yo n kite la. Depi se yo n toujou bay pouvwa la, n ap toujou ret deyò. E jodi a, m di nou sa deja, wi, tout fè konplo pou n mouri, se n pa dakò batay pou n chanje sa la. Tou aranje n lè n mouri pou yo antere n lòt bò a, n p ap ka vin la non. E menm manman nou lè l mouri la, n p ap ka vin wè l. Sa a se yon reyalite, manman w k mete w sou tè a pou l mouri ou pa ka vin wè l. E jodi a nou wè l, yo bloke nou tout deyò la. Nou wè estrateji a kòmanse. E abitye yo kòmanse abitye yo avèk ret deyò a wi. Enben jodi an, m panse dyaspora gen pou devwa mete pye l sou tè pou l di Ayiti se peyi m e nou dwe sove Ayiti nan sa.